Mwen menm se Direk Blendel, m ap travay pou HSF, Haitian Sport Foundation. Nou la depi 6 an, aktyèlman nou fè yon sal enfòmatik, nou gen yon dojo ki gen 2 douch, epi nou gen yon sal, yon klinik. Ane sa nou fè klinik lan, men ane sa ankò avan fèt pou Sentàn, nou gen pou nou fè yon teren baskèt. Answit nou gen yon lòt building pou nou fè pou les petits métiers. Sa vle di pou elektrisite, plonbri, depanaj telefòn, depanaj òdinatè. Nou gen yon lòt building n apral fè nan gran lakou a pou li. An gwo, se sa, objektif pa nou, se fè ke timoun ki lekòl yo, yo konplè. Kòman konplè? Paske yo di pou yon edikasyon konplè, se fizik, mantal, espirityèl. Fizik la ke n ap travay li, mantal la lekòl yo e paran responsab li, espirityèl la legliz yo responsab li, men kòm nou santi gon feblès nan edikasyon fizik, n ap prepare yo pou yo fè spò ki se karate. E nou pa kenbe sèl karate a, nou aprann yo anglè, nou aprann yo enfòmatik. Answit kounye a nou gon lòt kou nou fè sou Skype, kòman pou timoun nan ka fè yon gwoup, yon logo oubyen yon logo oubyen kòman m te ka di sa menm, yon sit entènèt. Aktyèlman n apral kòmanse sou sa, se pwogram lan, ofirammezi n ap avanse ak pwogram yo, se travay sa nou fè pou timoun yo. Lè w di timoun, de ki laj a ki laj? Nou kòmanse pran timoun ki apati de 8, 9 an. Oparavan nou te konn pran yo 12 an, men le pwoblèm sè ke ane sa nou pèdi 5 timoun. Imedyatman yo fini, yo oblije al etidye Pòtoprens. Pou yo fè plis tan, nou oblije desann pi ba, nou pran 8 an. Lè timoun nan gen 8 an, si ta fini a 19 an, sa vle di gen nenpòt 11 an l ap fè la avè nou, 10, 11 an l ap la, sa vle di l ap gentan senti nwa, l ap gentan ka avanse, l ap gentan ka ranplase nou. Answit, n ap gentan fòmasyon nou bay la, nou bay yon fòmasyon sou leadership tou, l ap gentan anfòm. Alò, lè w di Haitian Sports Foundation, se yon òganizasyon entènasyonal ki sipòte w? Se yon òganizasyon entènasyonal, men ki baze, ki gen baz pa l a Ansavo. Nou gen Pòtoprens, nou gen Okay, men ki pran baz li Ansavo, ki prezidan òganizasyon ki se mesye Tuny Espérance, ki fè va et vient, men baz la, sa vle di kèlkeswa gwo fòmasyon ki gen nan Haitian Sport Foundation nan, se Ansavo li vin fèt. Se Ansavo ki gen pi gwo, pi gwo, pi gwo plis pou nou fonksyone. Donk, ou menm, se moun Ansavo ou ye? Non, mwen menm se moun Okap. M vin travay pou Haitian Sport Foundation, m te rankontre ansanm avè yo Pòtoprens. Yo mande m èske m ka vini, wi. Answit, yo wè ke jan m fè travay la, se konsa yo bezwen l, yo fè m rete. Alò, ou abite lan isit la, lan konplèks la? Non, m abite ri Lopital. Pwochèn fwa m vin abite nan konplèks la, paske chanm lan deja fèt anlè a, se sèl finish twalèt la pou ki finish. Apre sa, seramik kòmanse poze, tout bagay deja oke. Donk, w ap tou abite sou konplèks la? Wi, m ap tou abite sou konplèks la pwochènman. Oh, trè byen. Ou di ke nou fèk bati yon bagay nouvo de dènye fwa ke m te pase isit la a jodi a. Wi, nou fè yon nouvo building ki gen 2 chanm konsiltasyon, ki gen yon twalèt konplè ki gen 2 bòl twalèt ladan, epi chak chanm yo gen lavabo, e gen yon kote apa pou mete elektrisite. Wi, alò, e nou, ki efektif timoun nou genyen? Nou genyen 65 timoun aktyèlman. Paske, akoz de gwoup sa nou te gen ki ale, ki al etidye Pòtoprens, kounye a nou vin ranfòse gwoup la. Oparavan li te nan 50 e kèk, 50 ba, men kounye a nou ogmante l, nou pou yon gwoup aktyèlman. E, donk m wè klas sal de karate a ki la a. Anviwònman ase pezib konsa bò isit la. Wi, se toujou konsa, lè aprèmidi, tankou lè sa, ou p ap jwenn timoun la paske ale lekòl. Lè yo sot lekòl aprèmidi, yo vin antrene, yo gen inèdtan antrènman, nou gen plizyè klas. Chak klas gen 3 zèdtan pa semèn. Nou gen inèdtan, men nou gen inèdtan aprè lekòl nan aprèmidi. Inèdtan, ou fin fè inèdtan, ale. Men nan lè sa, tout timoun lekòl. Ok. Donk se tan nou menm nou fè de preparasyon et autres. Wi. Wi. Ok, ki lòt bagay ou ta renmen ajoute? Bon, Ansavo menm, kòm objektif la se Ansavo, se yon bèl kote, se yon kote ki pèzib. Pou mwen, se byen viv Ansavo. Nou ta renmen fè ke jèn sa yo k ap vin, k ap grandi Ansavo a, yo se moun ki itil demen. Se objektif la sa, ke timoun nan pa viv kon zonbi paske Ayiti, depi w soti nan yon lòt ti zòn rekile, yo toujou pran w pou moun ki pa eklere, men nou fè moun sa yo, se moun tankou tout lòt moun yo, se moun ki konplè yo ye. Mèsi anpil. Ok, madam, se mwen pou ki remèsye w. Ok, donk nou pral fè yon ti pase devan chak sal yo la an videyo. Donk w ap di mwen sal sa, se sal. Sa se dojo a. Dojo a, anndan la gen 2 vèstyè. Yon vèstyè fi, kwake se pa ankò tèmine paske nou travay an kou. Yon vèstyè fi epi yon vèstyè gason lòt bò. Se vèstyè fi la, men nou poko fini paske nou an konstriksyon jiska prezan. Sa se dojo a. Tatami sa. Oh, tanpri, oh. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tatami sa pa gen anpil kote ki genyen. Men nou, gras a Dye, nou gen tatami an. Sa se sal enfòmatik la. Sal enfòmatik la gen 15 plas ladan, tou le 15 plas yo fonksyonèl. Nou fè l, nou gen entènèt disponib pou timoun yo. Nou fè entènèt mwa, epi nou gen tablo a, epi nou genyen sèvè sa, se sèvè a ki kontwole tout lòt òdinatè yo. Si timoun nan ap fè yon bagay kèlkonk ki pa nan sa nou mande l la, nou gen kontwòl li sou sa pou nou di eps, pou nou kanpe. Wi. Answit dèyè a ke konstriksyon an, wè gon bèl basen la, se pou ranmase dlo? Se pou ranmase dlo paske trè pwochènman lè anndan fini, n ap gen timoun yo, anvan yo ale lakay yo, yo sipoze benyen. Pa l fè ke yo sipoze benyen, nou sipoze gen dlo disponib. La a se yon kontenè ki gen tout materyèl pou timoun yo. Paske nou pa fè yo peye anyen. Tatami, nou gen tatami rezèv la. Answit, nou gen kimono, nou gen nenpòt 3 a 4 doum ki gen kimono pou timoun yo. Depi karate a kòmanse, sa gen 6 an, nou pa janm gen pwoblèm kimono. Tout timoun gen kimono, ale lakay w, depi w fin fè 2 mwa antrènman, nou fin swiv prensip la, nou konnen èske w ap rete, si w p ap rete, nou ba w kimono. Kimono a rete pou yo ou sinon yo ou retounen, yo retounen? Pou yo paske li vin epwize. Sa se klinik lan. Kle m nan lòt bò wi. M ap gade pou nou. La se klinik lan, sa se sal datant klinik lan. Nou gen kouran nòmal. Ban m kwè pran kle m, sa pa enpòtan? Pa gen pwoblèm. Ok. Isi se famasi. Wi, ok. Oh, yo pako fini nan konstriksyon? Nou an konstriksyon paske pwochèn etap la se mete seramik epi mete plafon. Men kouran deja ok, tout bagay yo deja ok. Isi se premye sal konsiltasyon, se konsiltasyon 1 an. Nou mete plizyè priz pa le fè ke ap gen materyèl anndan. Malerezman, ap lòt bò. Isi, se dezyèm sal konsiltasyon. Ok, isi se dezyèm sal konsiltasyon. Isi se twalèt. Li gen 1, 2, li gen 2 twalèt plis yon irinwa, l ap gen yon lavabo. Li pou lè de, li pou lè de sèks ou sinon sa se pou gason sèlman? Non, l ap pou de sèks men l ap fèmen, l ap gen pòt ladan l. Answit, isi, Unisex. Isi se sal pou elektrisite. Paske nou gen tout batri yo la, nou gen 16 batri, n ap transfere batri yo la. So, pano solè? Nou gen pano solè, men pano solè yo sou kontenè a. Sou tèt kontenè a. N ap transfere tout batri yo la, kounye a se la k ap ba lòt bò a kouran. Alò sa se li ki chanm ou anwo a la? Sa modèn. Wi, se chanm nan ki lòt bò a. Sa trè modèn. Nou gen pou nou mete kontenè a la. Paske pou nou gen pano yo tou pre batri yo, N a pral gen yon prèske yon milti-konplèks k ap gen yon tèren volebòl epi baskètbòl sou li. Nou pa gen entansyon tou pou gen yon pisin, non? Non, nou pa gen entansyon sa paske pa gen espas efektivman pou sa. Men sa ap gen, sa sipoze, pwojè sa sipoze fèt pou mwa jiyè. Jiyè. Jiyè, se sa yo di. Tè, simante atè a pou. Non, n ap refè l nèt, kraze sa, refè l. Pou nou fè yon tèren baskèt, baskèt nòmal, plis volebòl trase sou li. La dèyè kay la, la kote ki gen ti tèk netwayè a, n ap fè yon espas pou body building. Pou moun vin bat fè. Answit, tout arebò a, nou gon limit de 3 mèt ki respekte toutotou. Pwochènman lè nou fini pou simante l nèt pou moun kouri. Pou n fè tout tou ap kouri. Lè w vin fè spò ou jogging. An gwo se sa. La kote blòk yo ye la a, lòt bò a la, se li lòt ane nou gen pou nou fè yon espas pou peti metye. Elektrisite, plonbri, depanaj telefòn, depanaj òdinatè. Nou gen timoun ki deja aprann depanaj telefòn la deja. Sa nou fè tou, nou fè yon moun vin moutre yo. Moun nan ki vin moutre yo, moun nan ki pi efikas la, gen pou moutre lòt timoun. Se li k ap fiti pwofesè gwoup la. An gwo, se sa. Depanaj kwa? Depanaj telefòn. Depanaj telefòn. Avèk kwa ankò? Depanaj òdinatè, plonbri, elektrisite. Se sa ki gen an kou. Ok. Mèsi anpil. Mèsi, dakò.